MG Pro! BVS Production. G7 li ye. Ap gen bagay, mèsi anpil. Ap gen bagay. Ban m telefòn nan. Sa k pase la? Genlè dichaj li dichaj? Ki telefòn, ki sa? Ban m telefòn nan m di w. Ban m di w, ban m telefòn nan. Sa l gen la? A kiyès ou sot pale la? M pa t ap pale a moun non, cheri. Ou pa t ap pale a moun? A kiyès yo di w sot pale la? A, m pa t ap pale a moun. Ou pa t ap pale a moun. Ou jis wè telefòn nan nan zòrèy mwen, w ap bagay. E wè m te wè w t ap vini. E wè m te wè m t ap vini. Jwe m ap jwe avè w, cheri. Mwen lè fache. Ey, ti manman, m renmen w cheri, men w pa ta blaze m konsa. Kòman w ye menm? Mwen la wi, sa w genyen? Ey, ban m di w. Toujou leve w nan may mwen, jis pou yon ti plezi ansanm avè m. Sou moun, sou moun nan wè m ap sòti. Oh. M sot nan wout mwen pou mwen nan yon timoun tankou w. Ey, sa w di konsa la? Ou pa konn timoun pandan se tan gen bagay wi. Ban m di w yon bagay. W ap bezwen bèl. M pa fache, mwen kraze m pral kraze l la. Kraze m kisa cheri? Bon, bon, m wap pale a moun. Ah baby, m pa gen anyen, m p ap fè anyen nan telefòn nan. M te wè w t ap vini, se jwe m ap jwe avè w, se yon prank li ye baby. Sa w gen la? Sa, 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 sa. Ban m telefòn nan. Cheri, ban m telefòn nan. Nan dòmi w reve w ap gon granmoun. Vwala. Sa e mwen menm ki koupe? Wi. E mwen santi ta koupe. Cheri, paske mwen la bay mwen. M tou pare la cheri. M pale avè w deja, m di w m p ap ba w. Baby, ban m telefòn nan. Abòne fè m dous menm. Cheri, ban m telefòn nan. Apa, lage m tande m non, Cheri, ban m telefòn nan pou m aswè m ap ok la cheri. M ap ba w tout afè. Mèsi baby. Ou mèt ap bay madanm ou bagay la. Dakò baby. Dakò cheri. Wè moun ap pale, moun bagay. M ta fout w kalòt. Sa w fè pa gen moun ki janm fè bagay sa non. Sou moun nan kòlèt. Eh, sa w fè m la cheri? Eh. Chita sou sa tande. Eh, kout kiyès ou ye? Kout kiyès ou ye? Sal. Ebyen, wè, pwochèn fwa, m p ap nan pale avè w tande cheri, m p ap nan pale avè w. Si e mèt ou t mete w la bouch la vle di mèt ou pa t. Wè, pwochèn fwa m pa nan bagay. Wè, ti bagay sou mwen, vin avè l ki pi kout. Wè, vin avè m ki pi kout cheri, nou p ap nan pale la. La m baz. M ap tann, m ap tann ou tande. Ok. Eh men, Leti a blaze m wi papa. Wè, pwochèn fwa m p ap pran nan men w tande. Leti a blaze m. Bon, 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 bon. Se la m ap malmennen w. Ase nèg pa ka soti. Peyi p ap byen fonksyone. Ann ale pran domino non papa. Pran domino. Peyi ap mal fonksyone, nèg pa ka soti. E bon, tonbe nan menm m pral pran. Ou pa wè deja chen. Vle l ap bat mwen. Monchè, gen bagay ki plis kon lòt tande, ban m lage sa atè. Granmoun nan gen zo. La! Ou pa pase la? Pase! M gentan gate sanm la, m oblije ale, m oblije al gate sanm la. Hey! Oh! Dale, ou pa pase la? Vin pa! Pran kò! Zedji vini monchè, m ap mete w atè kounya monchè. Non, tout sa ou pral nan pou Zedji kounya monchè. Men se Zedji kòman w ye? Bagay anfòm. Kòman men ti medam yo ye? Bon yo byen. Ah, misye gate jwèt la nan men Zedji. Yo di medam, ti pou ti sè la la ba anpil pwoblèm yo di. Sa k pase menm? Kòman w jere yo la? Mwen menm pa gen k ap ban m pwoblèm. Bon mwen brase papa paske m pa ta renmen pran nan menm bagay sa. Pa gen k ap ban m pwoblèm. Ti neve m nan la tèlman ap ban m pwoblèm la. Ah, mwen m gen 2. Se pa isit. Gen nan pwovens m voye yo. Tèlman ap ban m pwoblèm la. Ey, voye yo, voye yo. pa chache nou la non. Ou te konnen. Mezanmi. Men koulè sezisman sa m poko ka bay Tracy li. Afè pou m gentan ay di Tracy ti boubout li a nan gang. Mezanmi, ti boubout li a nan vòlè. Hey, m pap ka di Tracy bagay sa. Bon, m poko konn kijan m ap jere sa non. Men m poko ka di Tracy sa. Mezanmi! Tèt chaje. M voye w pwovens. Depi peyi a pa bon e la nou ye monchè. Ou gen 6 la? Pa gen 6. N ale non granmoun nan. Sa pa ka lanmou jenn gason. Wi. M pap ka, m pap ka, m pap ka fè l menm. Oh, sister. Oh, sè m cheri. Ou gen pale pou kò w la. Ah, pitit. Ou konnen. N ap panse. Ou pa ka esplike m sa w esplike a? Non. Men sa, sè, sa vle di sè m, mezanmi, nou pa gen konprann menm kòmsi lè n ap renmen pou nou konn ak kiyès n ap renmen, ak ki jan de moun n ap renmen, sè m. E poukisa w di sa menm? Sa vle di, ou wè se yon bon chwa ou fè la ti gason sa w renmen avè l la? Woy, sista, li pa gen anyen non. Li pa gen anyen. Yon bon timoun li ye. Depi sou jan granmoun nan ap pale la m gentan konnen l ap voye pase m. Non, m te gentan, m te gentan, m te gentan di w sa depi w vin anba menm la. E pa jwèt pa m? Ta pa ta w. Granmoun. M pral gade ou pou m wè koulè longè ou menm. Genlè pa ka pase ankò non la. Vini zèt, vini zèt, vini zèt. Ok. Byenvini. Granmoun. Men pou ou. Sèl sa l fè k pa bon e sèl bat li te fè tifi a bat mwen epi pou l te banm kou a sèlman sa aprè sa l pa gen. Aprè sa l pa gen anyen. Non l pa move moun non. Kisa? Bon li tèmine etid li, li nan fakilte bagay. Epi li pa nan lòt bò. E vre sè m? Wi li pa gen anyen non. E sa l di a sè m? Non, e pa manti w fè paske ou konn moun nan ou pa konprann. Mesye, timoun yo tèlman bay pwoblèm deyò a kounya. Mesye, mwen menm gen 2 jèn gason, mwen oblije voye yo an pwovens. Mwen menm m ret nan kapital la. Sa w fè a bon wi mwen menm. M ret nan kapital la mwen menm. Ou ret nan kapital la. M ret nan kapital la. Sa w fè a bon wi papa. Se paske Pòtoprens visye. Oke! Pwoblèm nan se timoun yo. Èske w konn wè blan? Non, ou genlè pa gen ras. Sanble pa chat ou ye. M ba w blan, se pa gen, ou pa konn wè blan. Oh, oh, ba misye lamen, ba misye lamen. Mezanmi! Mezanmi, gade yon ti domino yo vann mwen mesye. Se wo. Ni 2 kout 4. Ah, ok. M panse se yon bagay ou te. Ok, sè m. Antouka, lè w konnen w ap la pale. Ou pale avè m? Non, sè m, m pa pale avè w non. M ap panse. Ok, anben m ap deplase wi. Anben ok cheri. Dakò, m anndan. Dakò. Mezanmi, timoun nan, timoun 2000 sa yo, yo pa bezwen konnen. Depi moun nan te di yo je, yo tou di tèm. Tèt chaje. Anben antouka, m pa konnen papa. Lè li pran sezisman sa, m pa konn kisa l ap fè. Wi, degaje m, al fè afè m. Ti mesye m yo. M pase, m pase. Li fèmen wi, mwen ale. Oh! E la pou m di nou an. Ah, tèt chaje. Bay nou zèd. Ah, mesye wo, mesye wo. Di nou sa, mesye. Di nou sa. Di nou sa, pran ti kò nou, pran ti kò nou, pran ti kò nou. Oh, frè, sa k gen la, frè? Ah wè m pa gen kontwòl ou menm, monchè. M poze, man. Ou lage men. Depi lè bagay la mò lage men. E pa fòt mwen non, men. E pa fòt mwen vre non, baz la. Non, bon, m ka konprann ou, men ou konnen menm tankou jan yo di a, men ou konnen ou timoun nan game toujou, nou pa konn sa k t ap fèt la. Mwen sa w vle di an, men imajine w men, patnè a kenbe li sakaje m menm pou yon fanm ankò men, man si ti fi an e sèl li ye menm, sakaje m te sipoze tire li menm. Non, ban m di w, mwen che men, si w renmen ak sè nèg la menm, ou pa ka fè kòm, ou pa ka mennen yon bagay menm pou tankou ti, misye gwo zanmi m li ye menm. Ou wè misye, m konsidere misye kòm frè m. Paske menm misye te toujou ap itil mwen menn ape de lè sa m pa t ko nan game non. Lè misye te konn ap ede m menm. E sa fè lè mwen rale zam sou misye a m tèlman, lè m rale zam sou misye a m tèlman etone. Kounya m di kèt, wè m rale m foure men nan pòch mwen m ba l kòb la menn. E pa fòt mwen bay menn. Non, mwen eseye konprann ou, men misye bon sa, misye sakaje m vre menn. Yo menn, enben sa k gen menn. Akoz de ou sa fè m pran anpil bagay slap sa yo nan men misye. Yo, ah, mwen sa k fè w pase tcheke m la wi menn. Tout pwoblèm nan, wè timoun sa yo, se timoun pwoblèm yo ye mesye. Pase fòk nou jere sa. Timoun yo wè jan peyi a ap vanse la, olye timoun yo ta rete lekòl menn, pou yo konprann demen. Pòtoprens pa t konsa otrefwa lè m te konnen l. Wi, ou mèt di sa fò. Paske, de ti jenn gason ou wè m genyen yo, m pa t leve konsa mwen menm nan kapital la, nan kapital la. Paske m travay di pou m te fè, pou m fè 3 chanm kay mesye. Kounya m pa ka, m pa ka, m pa ka, menm pwoche m pa ka pwoche l. Pa di w ti neve m nan tèlman bay pwoblèm la. Ou gen blan? Oh, pa gen blan. Oh! Ou t al Etazini? Ah, m pa sou anyen non, bò sa de, a ti fi an ap fè drama sou mwen anpil. On ti byen m pral fè la menn, apre sa menn, m tcheke ba wè rad mwen m met pwòp menn, pa gen lajan. Sa gen ou toujou ak grimèl la? Ah, grimèl la, wi, m toujou avè l. E lòt ti pitit la, sa gen, ou kite ak lòt ti pitit la? Wi. Fò jere ti sòl la, fò jere ti sòl la, paske jan bagay yo ap pase la, fi ap deraye nan eta sa, li soti san w pa konnen, li genlè fè. Non, mwen oblije jere tout bagay. Mwen kounya m gen kontwòl li, m gen kontwòl li. Moun nan pase. Li menm ki t avè l monchè, bon li te fè gran frè a bat mwen menm. Ebyen menn sa w panse menn pa gen anpil kòb la non menn sa map konn se monchè. Ah bon, sa bon li ye menn. Nou konnen menn jodi a menn. Jodi a menn, yeah menn. Ebyen e mwen menm m konnen. Pase peyi a pa twò bon mesye, m kontan m te wè. Kòl la rive nan kou granmoun nan mesye. M kontan pase m renmen lè m ap jwe ak ti jèn ou konprann. Ebyen antouka e ti mesye e n ap fon pale aprè paske konnen eta peyi a pa tèlman bon paske nou p ap viv. Otrefwa nou t ap viv kounya nou p ap viv. Ebyen mesye m kite nou wi. Ok, ou kouri. Men sa n ap fè, sa n ap fè la, sa n ap fè la. M oblije bay vag wi menn. Ou wè jan m di w la, fò jere, fò jere sa w la menn. Non, m ap jere sa, m ap jere sa. N ap pale. Ok, yon lòt fwa. Yeah. Yo.